wòch pou mwen, baby. Zanmi m, nan lavi, pa gen moun pase moun. Pa gen nou youn ki pi wo pase lòt. N ap gade jèn gason sa la, ki se Widley. Misye, tout vizyon l, se de moutre moun ke l pi wo pase yo. Zanmi m, si ou menm ou te konsa, m ap konsidere w chanje. Paske sou latè, pa gen Dye de latè. Se yon sèl moun ki pi wo pase nou, ki se Bondye. Zanmi m, ann al gad nan videyo sa pou n wè ki leson nou ka jwenn. Pase nan baz la depi maten mesye, nèg yo pa janm pase la menm menn. Bagay bloblo menn, kèt. Ba fon vire nan baz la kay misye a la m wè sa misye ap regle la. Ay nan moman la youn nan nèg yo pa banm chèk nan baz la la ba. Oh, sa pase, sa koumanse manzè la mesye nan lari a la. Ki jan mwen k frape w la? Ou genlè pèdi yon fèy nan lari a la. W ap pase, ou pa menm wè kote w prale menm w ap vin frape avè m. Oh, gade yon jan ti gason ye mesye. Ou konn sa k pase, kontwole w tande akrena. Yo, yo, yo. Oh, kèlè ke Woodley? Ay gen la atis sa. Ah, pase nan baz la pa pase. Ah, monchè, nèg la kounya la pa fè dezòd ankò menm non menn. Dezòd kisa? Pandan se tan papa, m byen nève la papa men. Sa w gen la bòs? Kan m ap vire la, m ap vin la papa men, yon ti bagay nan lari a la men, vin frape avè m men. Pa di m a machann dous la non kwaze ankò papa. Ah, jan m wè li a, sanble youn ladan yo wi. Pase te gen. Men moun sa yo m pa vle wè menm sou wout mwen ankò menn. Non, pase medam sa yo te gen pou yo vwayaje la papa. Machann dous sa yo patnè yo gen moun dèyè yo wi menm si se avè yo kwaze la yo frape papa. Moun dèyè yo a, y ap fè pa yo men moun sa yo m pa vle wè yo ankò. Ah papa, si se yo menm ou frape a papa, Bondye pral kont ou kanmenm. Bondye pral kont mwen? Kont mwen nan ki sans? An palan de sa, an palan de sa Woodley. Kòman imaj pou mwen ap pwogrese la? Bagay nòmal, nòmal. Nòmal? Wi. Men m pa janm wè prezidan an menm non men yo di prezidan t al kapital, t al kot Ti Jeff, Ti Jeff te voye komisyon bay, bay, m pa janm wè nèg sa yo non menn. Bon ou konnen ba yo ap pran lòt ekstansyon men frero. Nèg ap, n ap chache moun ki pi gran, yo ap chache moun ki pi gran bagay sa yo. Sa bon papa paske m konnen prezidan pa fè erè men, pa fè erè menn. Bon prezidan. M ta swete pa fè dezòd ankò papa paske. Dezòd la papa e pa ou ki ta vle fèl non depi dezòd la vin pou fèt nan lè l vin pou fèt la fò fèt. Non nan lè pou l fèt la pou l fèt lè bon gen pa sa papa ou pa sipoze ap anmède moun nan lari an paske ti machann dous sa yo patnè se yo menm ou frape a monnen paske yo te gen 2 moun ki te vin dèyè w la pou y al mennen yo anbasad patnè se yo menm ou frape a la ou pa pran ou pran nan cho wi piti. Ah. Sa w di a la papa menn, yon lòt bagay li ye menn. Moun jan de moun sa yo menn, kòm di sa menn, moun sa yo pa nan liy mwen ankò. Ah men sa kap fèt la menn, m pral vire anba la, pase m pral fon vire la menn. Pase m wè twòp labou la menn. Se vre? Twòp labou. Ah men sa kap fèt la menn, an nou vire pi wo a la non menn. Ann vire non, pa gen pwoblèm non. Pa gen chwa, nou vire pi wo a la. Sa k ap pase w? Kisa? Pa manyen afè m tifi oh oh. Kote w soti yon espedisyon yo fè w dèyè w la? M te ka bese pran l wi. M te ka bese pran afè m, w ap vin bese pran bagay mwen. Gade voye yo voye yo, gade voye yo voye nou pou mwen jodi a. Jwenn ou frape sou chemen an. E pa vre, e pa sa k lojik la menn. E pa sa k bon an frè. Ou wè sa m di w la menn. Yo, ou sot fimen? Non, m pa sot fimen. Ah, ou genlè sot fimen papa. M sot fimen, m genlè prèske pa nan pale avè w ankò papa. Paske mwen gen de se bagay w ap di la k pa nan sans mwen. Ban m di w pawòl frè. Kisa l ye la? Ou konnen nou menm, nou leve ansanm, nou grandi ansanm. Men m pa ta renmen. Avè di moral mwen ap fè la, moral li sou ye kounya? Plis ke moral. M pa ta renmen demen si Dye ve yo di konsa ke Woodley nan prizon. Monchè, ou sa w ap di a, ou pa bezwen kontinye di m li tande papa. Anben oke frè m. Pa bezwen kontinye di m li papa. Anben oke, n ap wè. Kòm ou pa pran anyen. Sa pase lepè sa la? Non men, m pa konn lepè sa menm. Ki lepè l ye la? Lepè mèt kafou. Ya men sak mèt kafou a? Kijan li vle mèt Kafou a? Woodley ou pran nan zen. E mèt Kafou an afè la, Woodley. Kijan mèt Kafou a? Anben frè m, m pa bezwen. Wè, wè, lepè, kontwole w tande papa. Anben m pa bezwen. Mache nan lari a, lè pa vin frape m. Bon, mwen m ale. Ah, sa wè mannigèt yo ye. Mannigèt. E mwen yo rele, e mwen yo rele pè, e mwen yo rele pè pengwen. Mwen m pa janm nan jwèt a moun. M pa janm nan jwèt a moun. Bò lakay pa m te m te gentan di w w ap tounen, w ap rive kote w pa rive a. Anben, sa se yon egzanp, sa se yon egzanp pou moun k ap gade nou aktyèlman. Kounye a la ou pral plante mayi nan jaden Jeremi. Sa ou p ap janm fè l ankò. Ann ale. Zanmi m, abòne a chanèl la pou ka swiv tout rès aktivite yo. Paske chanèl sa, se youn nan chanèl ki montre moun kijan pou viv nan lavi. Si w abòne avèk, ou pap regrèt, ou pap.